Kòman nou ye, kòman nou ye, se toujou avèk yon plezi pou m vin fè ti pale avèk nou. Jodi a m vin pale de yon sijè daktyalite, dizon yon tèm daktyalite ki se timoun demi an. Vrèman, m te sote sou challenge TikTok, m pa t vrèman konn sa l ye, epi m vin aprann ke se de jèn, de trè trè jèn fi. Dizon ki fèt dan lèzane 2000 an. So, kisa yon timoun 2000 ye? Yon timoun 2000 se yon timoun ki fèt, jan m sot di l lan, dan lèzane 2000, alarigè l ka gen 20, 22, 23 zan, 17, 16, 15 zan tou. Se de jèn fi ki pral leve nan yon peyi tankou Ayiti, nan yon kontèks sosyo-politik, ekonomik vrèman difisil. Mwen menm lè m ap grandi, manman m te konn ap pale m la belle vie, konn ap esplike m kòman ke lavi pa t chè. Men, mwen menm mwen te leve tou. M te wè manman m konn gen 100 dola nan men l, li ka fè pwovizyon pou 2 semèn. That mean, sa pa t pi mal pase sa. Men nan kontèks jounen jodi an, timoun nan leve kote tout n'est que luxe. E pou laplipa ladan yo, yo leve dan de fanmi defavorize, kote manman an vrèman pa ka reponn avèk bezwen yo, de bezwen primè. Sa vle di pou yo manje, pou yo al lekòl, pou yo gen yon lojman desan, eksetera. E timoun sa, li pral fè konesans trè to avèk sa k rele teknoloji, ke moun 1900 yo pa t gen tout ezans sa. Li pral vin genyen anfas li yon monn sipèfisyèl. Sa vle di yon monn like k ap k ap l ap pran yon bagay ke li menm, menm nan rèv li ke li pa li pa li pa kòmsi panse ke l ka genyen yo. Monn sipèfisyèl sa pral jwe sou li, pral jwe sou konpòteman li, pral jwe sou aksyon ke l pral fè. De trè to, timoun sa yo se de timoun ki pral monte la rebelyon. Paske yo pral genyen entènèt, yo pral gen teknoloji ki pral ba yo edikasyon. E de par de la, yo pral monte rebelyon lakay yo, manman yo pap ka pale avè yo, paske papa yo pap ka pale avè yo, paske yo pa ka vrèman reponn a bezwen yo. E y ap gade nan, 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 sou entènèt, y ap wè de moun ki trè bèl, de moun ki trè kokèt, paske nou, nou nan yon syèk tou kote ke lamòd trè an vòg, trè avanse. Li pral gade de rad, de bagay ke manman l ak papa l pap janm ka pwokire l yo. E li menm tou, menm si l ta al lekòl, li ta fè efò nan tèt pa l, li di nan konbyen tan m ap ka vrèman pwokire m de bagay sa yo. De iPhone, de, de, de mak de telefòn tou, ke l ap di ke li bezwen, li ta renmen. Se sa. Li pral vrèman fè fas a sipèfisyalite mond sa a ki pral enfliyanse fason ke l panse. Ki atitid li pral genyen? Se ke li pral prèt a tou pou ke li posede sa yo, pou ke kòmsi li vini konfòmis, li vin kòmsi antre nan po mond sa a. E atou ke l pral itilize yo, se pa ni konesans li ni anyen lòt, Li pral itilize jenès li, enèji li, bote li pou l ka genyen sa l bezwen. Kounye a la, nou gen de timoun ki monte rebelyon lakay yo ke paran yo prèske pa ka pale avè yo. E konsyaman, paran pa ka reponn a de bezwen primè, m pa bezwen di w pou de bagay pli avanse. Timoun sa yo pral livre kò e am pou ke yo jwenn sa yo bezwen. Yo gon mòd ki trè, yon mòd ki trè pouse an teknoloji, an mòd, an stil, an tou. Yo pral gen les yo bezwen met nan tèt yo, yo pa penyen ti kouri ankò, yo pa met alonj ankò. E les vann an ameriken, yo wè ke la femme belle, la femme moderne, fò l gon les nan tèt li, fò l fè mekòp, fò l gon sak Gucci, fò l gen tèl rad, fò l gen pantalon chire, etc. Se la ke tout pral dekoule. E la, li bezwen se tip fanm sa ki fanm modèl, ki fanm ideyal pou li. Li pral kouri dèyè fanm sa, e li prè pou l vann kò l, nanm li, tout sa l genyen kòm atou. E pa bliye m te di w ke atou l se enèji l, jenès li, bote l. Li pral jwe sou yo pou ke li genyen sa li genyen, sa l bezwen. Se konsa ke nou pral jwenn de jèn ki genyen non sèlman teknoloji an ke yo mal itilize l, yo pral gen la pònografi, yo pral gen tout bagay a dispozisyon yo ke yo pral itilize trè mal. Kounya la, anfas timoun sa yo nou pral gen de vagabon, de granmoun ki fèt nan 1900 yo menm, ki petèt pou la plipa ladan yo se de dyaspora, de moun k ap viv andeyò peyi an, ki gen posiblite pou gen aksè sou yon iPhone, ki gen posiblite pou ka achte yon cheve, yon lace, ki gen posiblite pou ka achte de twa grenn pantalon chire. Kounya la, yo pral fè yon echanj. Medam sa yo ki se de timoun 2000, yo pral bay enèji yo, jenès yo, bote yo, sèks yo, tout sa ke yo genyen, an echanj de sa yo bezwen kounye a. Se konsa ke timoun 2000 lan se yon timoun san edikasyon pou la majorite, san fòmasyon pou la majorite, e ki prèt a tou pou yo viv nan mond sipèfisyèl ke yo fè fas avèk li trè to. E timoun sa yo pral viktim de gason tou, ki se de adilt yo menm k ap viv pou la majorite aletranje, ki se de dyaspora, ki pral pwofite de inosans timoun sa yo epi de feblès yo. Ki pral jwe sou sa.